Di le jou m gen sida m ap mache bay pi fò medam li. Ou pap jwenn mwen non. Ou nenpòt 100 dola ou yo met do atè pou 100 dola m pap janm. Ya fò pi mal ke Dadou. Si yo te konn konyen pou 100 dola ou tap gentan wè afè ou tap gentan wè bagay la sou TikTok deja. Pa fè sa. Tap met do atè pou 30 dola Sendomeng. 100 dola. Lè w te Sendomeng ou pat konn fè kaka? M pat konn konyen pou 100 dola. Oh, pou konbyen ou te konn konyen? Ou ta frekan anpil. Omwen pi piti fò w gen yon 5000 dola. Ou konyen pou 5000 dola? Wi. Kot sa m ta pral depanse 5000? Kiyès? Sa m ap gad la? Ah! Ou di sa w ap gad la wi, ou konnen m? On kiyès m ye, m pa t ap konyen pou 100 dola kada, m pa gen nesesite 100 dola. Kanpe mò. Non, m di w m toutouni deja. M pa gen rad sou mwen non. Pa gen rad sou. Kote fo zozo m te achte voye ba ou an? Kote l? Yo la bebe, yo la. Ban mwen ti woz non. Hein? Yo la, m pap montre yo nan live lan. Ban mwen si yo pran, si yo pa tankou sal. Non, yo pa gen dechay, yo la. Yo la. Men nan mouda pou m ta konyen w menn. Kòman nan bouda m vyèj wi. Nan tout mouda? Mhm. Oh, m fè pwen sou. Ou mwen fò ta bon mwen 100 000 dola. Ou poko konyen nan mouda? M fè pwen sou. E sa k fè bouda w toujou ap bay sòs la? Yes. E you, ou gen nèg? M gen nèg wi. Sa w panse menn nou fon threesome? A kiyès? De gason? M pa ke. Tou? Oh, si w jwenn pou fè threesome a de gason w ap fè l? M mande w èske w ap ba l kon tou? Depi pa gen kamera. Wi. Men m tou di sa, m pa pafè non. Depi pa gen kamera yon kote m ap fè l wi. Donk ou panse yon nèg ta ban m 100 dola pou m just pase, pou m pase lang mwen nan tèt bwa l konsa. Ou panse m pa t ap fè l? Tèlman pale kaka mwen. Sitou, sitou, sitou pa gen anpil limyè. 100 dola sa ka achte plizyè manje nan Uber Eats wi. M pap vin bò isi a ankò, w ap fè m dezòd. Bon timoun m ye wi. Ou fè tankou w pa t ap fè l. Fè l poukisa w wè m gen pwoblèm 100 dola? Oh, on nèg ba w 100 dola pou just pase lang ou nan bwa l. Non, 100 dola twò piti. 100 dola e pa menm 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 yon bon Uber l pa ka fè menm. E pa Uber, Uber Eats m ap pale w, Uber Eats. Ah, Uber Eats. E Neyou pa gen w ap di m ap voye ale wi. Mèt voye m ale. W ap vin fè m maledve la. Talè man m jwenn live la. Wi, mwen pran touche. Mèt mete m atè bebe. Pou manman di w, sa w t ap di nan live lan la. Manman genlè pa santi moun wi. Ou pa di manman ou konyen menm anvan manman te fèt. Wi, depi anndan manman m ap konyen wi. Voilà. Ebyen ale non. Bien ok bebe. Anpi desann live lan. Al rele m bezwen w. Timoun pandan Neyou pa la banm di manzè te Sendomeng li antre nan yon òganizasyon LGBT manzè fè konnen li se madivin yap bal pwoblèm Ayiti li vle chape poul li epi yo pran manzè yo lagel Texas jan nou wèm di nou men manzè pa madivin vre non li antre nan òganizasyon an. Epi lè l fin antre nan òganizasyon li di li son LGBT. Epi yo panse li son LGBT epi l fon azil li di a moun yo ap bat mwen Ayiti, yo pa asepte masisi, yo pa asepte madivin, m al Sendomeng, y ap menase m. Sa w tande an, yo mete l Texas. Men ak men dòt, e konsa manzè vin isi. Li pa t vle m di sa non, men w konnen lang mwen long, lestomak mwen glise, m lage l. Uncle Kendji tou, menm jan yo antre nan menm òganizasyon. Youn ki rele Matchas, Matchas, Matchas te nan menm òganizasyon tou. Wi. Sa w konnen m gen la baz? Ou pi konnen? Non men, m vin prete 50 mil dola nan men w, m a ba ou l, m a ba ou l, m a ba ou l nan yon jou. 50, 50 kisa? 50 mil dola baz. Ou wè m sanble a janm sot ba? Milyon, ou wè m sanble a milyonè? M wè, ou sanble a ti frè misye baz. Oh! M pa janm sot ba w vin mande m tout kòb sa. M konnen, m konnen w 50 mil dola, m konnen w ap ban mwen l baz, on bon nèg ou ye. Men sa m ka ba w talè. Mòto a pete, byen santi. Bwè l. Sa pa ase monchè, chak pete yo e 10 yo ye, li manke 2, gade si w ka fè 2 ankò. Pete an tou vin asid wi. Non monchè.